Sòm 121, gen 8 vèsè ladan. Je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre, qui ne permet pas à ton pied de trébucher, qui ne sommeille pas celui qui te garde. Non, il ne sommeille pas, il ne dort pas celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre protectrice. Et il se tient à ta droite pendant le jour, le soleil ne te fera pas de mal, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera de ta vie. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et pour toujours. Amen. Amen. Ann nou li yon lòt pasaj avèk mwen. Se nan Detewonòm chapitre 16. Detewonòm chapitre 16, vèsè 16 a 17. Detewonòm chapitre 16, vèsè 16 a 17. Trois fois par an, tous les hommes parmi vous se présenteront devant l'Éternel, ton Dieu, à l'endroit qu'il choisira à la fête des pains sans levain, à la fête des semences, semaines et à la fête des tentes. On ne paraîtra pas devant l'Éternel les mains vides. Chacun donnera ce qu'il pourra en fonction des bénédictions que l'Éternel ton Dieu aura accordées. La paix avec nous. Maten an, nou sot li nan premyè lekti nou, nou fè l, se nan Sòm 121. E Sòm 121, yo esplike, e se yon, yo pale se cantique des degrés. Gen moun ki enkonvèti, ki swa ki entèprete pasaj sa, Cantique des degrés, e gen moun ki di sa se yon sòm pou li pou met gason sou ou. Men, nan bon sans, se yon sòm ke moun yo te konn chante ki entèprete asirans ke yo genyen nan Bondye, pwoteksyon ke yo genyen nan Bondye. Maten an, m pa konnen a ki objektif ke w la maten an. M pa konnen. Men li ta dwe, nou ta dwe gen objektif poukisa ke nou deplase maten an. Vini nan lye sa a pou nou kapab adore Bondye, pou nou bay Bondye glwa. Nan ki objektif ke nou antre? Èske se nan yon objektif tradisyonèl? E pandan chak dimanch, se yon koutim pou nou an Ayiti. E yo menm di le dimanche, c'est le jour consacré au repos, à la prière et la messe. Se sa ke nou te konn aprann lekòl, e sa vin tounen yon koutim pou anpil moun, dimanch p ap pran yo lakay, men fòk yo fè deplasman pou y al legliz. E fòk yo fè deplasman pou y al lamès. Li bon pou vin legliz. Li bon pou vin adore Bondye, men a ki objektif? Amèn! A ki objektif? Èske se kouran relijyon yo ke w ap swiv ki fè w la maten an? Èske se yon detant ke w vin pran maten an, yon lwazi ke w vin pran maten an ki fè w la? Èske se enterè pèsonèl nou tou ki koz nou la maten an? Non. Tou sa. ta yon koz pou nou prezan maten an lan tanp lan kote nou reyini ansanm. La parole de Dieu di nou, lorsque deux ou trois reyini lan non l, li absan du corps, men li prezan an espri pou l beni e sanktifye. Donk, maten an, koz ki ta fè ke nou la maten an, se pou nou vin jwi de tout benediksyon ki genyen lakay Bondye. Se yon òm, yon nonm, yon fanm ki trè rekonesan pou sa Bondye fè. E an siy de rekonesans, jodi a, mwen pral nan tanp lan kote les dirigeants de Philadelphie yo fè pou nou rankontre ansanm, kote nou vin pou nou bay Bondye glwa. Labib rakonte nou nan Sòm 121, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Se yon bagay menm moun ki pa kretyen, menm moun enkonvèti, yo konnen sòm sa a. Men èske maten an nou konnen enpòtans pasaj sa a? Se yon chan de degre ke pèp la te, m te kapab di, te konpoze lòske yo pral monte vè Letènèl. Nan pasaj sa a, Detewonòm 16, vèsè 16 a 17, yo montre nou ke Bondye te bay Moyiz yon lòd pou l pase avèk pèp la, ke chak twa fwa pa ane, se fèt pen san lelven, ki se fèt Pak la, e fèt Tabènak la, e answit fèt dè premis. Se twa fèt sa a ke Letènèl te konvoke pèp sa a twa fwa pa ane. E nou konnen ke kòman Bondye te rachte Izrayèl nan Lamè Wouj, e aprè l te fin travèse Lamè Wouj, kote l te pran n ann Ejip e l te travèse yo a pye sèk. Pèp sa a ki te desann ann Ejip, e lòske frè Jozèf yo, yo te vann li, e Jozèf te rive nan peyi Lejip, e aprè tout tan ke yo te fè, yo te tonbe ann esklavaj. Se pa t yon bagay ki te fasil. 70 lòm, 70 moun desann nan peyi Lejip, e lòske yo ale, yo konnen ke yo pral jwi, yo pral byen mennen, yo pral jwi tout privilèj, e aprè yon ti tan, 70 sa a te twouve ann esklavaj. E 70 pèsòn sa yo, se te pèp chwazi. Men ki koz ke yo te tonbe ann esklavaj, se paske yo pa t janm vle obeyi lavwa de Dye. Maten an kretyen, ou menm ki la, si w pa obeyi avèk lavwa de Dye, gen bagay ke w ap konnen lan vi w pa t ap janm konnen èske se mwen menm, èske se ou menm ki ta tonbe anba gwo flewo sa yo, anba gwo traka sa yo. E sa k fè sa, se paske mwen menm avèk ou, nou pa vle tande lavwa de Letènèl. Amèn! Amèn! Lavwa vwa Bondye se yon vwa ki dous, li agreyab. Bondye p ap janm mennen nou nan yon kote ki p ap bon pou nou. Bondye p ap janm mande nou yon bagay pou nou fè ke l p ap bon pou nou. E tou sa Bondye mande nou fè, se bagay ki bon. E pèp sa a, ki se pèp Izrayèl, yo tonbe ann esklavaj. Yo kòmanse peple, yo kòmanse peple, yo kòmanse peple. E konsa, Farawon ki te avèk Jozèf la vin mouri. E yo di, E pèp sa a, li sanble pèp sa a se yon pèp ki beni. Sanble pèp sa a se pèp Bondye. Se yon pèp ki beni. E pèp sa a, si nou pa mete yon fren lan li menm, si nou pa rete pèp sa a, nou pa ba li yon arè, e pèp sa a, pou jan l ap peple a, l ap pran tout peyi a nan men. E konsa, yo reyini, Ebyen, pèp sa a te tounen esklav. Men Bondye te gen yon plan pou pèp Izrayèl. Malgre defo yo, malgre konpòtman yo pa t bon, malgre jan ke yo t ap mache, men Bondye te toujou konnen pèp Izrayèl se yon pèp ki apatyen avèk li menm. Maten an, mwen mande w pou w kapab abandone vi w bay Bondye. Kèlkeswa eta ke w ye devan Bondye, rekonèt ke Bondye se li menm ki Bondye w. Aprè Bondye, pa gen lòt Bondye, ou pa gen lòt Bondye. E 600 000, lòske Bondye vin fè apèl avèk Moyiz pou retire pèp sa a an esklavaj, sa pa t fasil, sa pa t dous. Moyiz te jwenn anpil pwoblèm, men li te vle akonpli le destin de Dieu. Li te vle obeyi e soumèt anba volonte Bondye. Menm pwòp Izrayelit parèy li te leve kont li. Men, malgre tou, li te vle fè reponn avèk egzijans ke Bondye fè l. Maten an, èske w vle reponn avèk egzijans ke Bondye fè w maten an? Èske ou vle? Nan Women chapitre 12, apôtre Pòl te pale avèk pèp avèk pèp lan, pèp women an, te di se pou nou ofri kò nou yon kòm yon sakrifis vivan, sen e agreyab devan Bondye. Se sa k fè maten an, mwen poze w tout kesyon sa yo, m ap mwen mande w, èske ki objektif ki la w maten an? Èske se ou se yon moun ki apatyen avèk Dye tout bon? Amèn! Amèn! Èske ou se yon moun ki pou Bondye tout bon? Men Bondye konnen moun ki pou li, li konnen moun ki pa pou li. 600 000 moun sòti ann Ejip, yo travèse lanmè a a pye sèk, yo travèse, Moyiz avèk baton an, l ap gide pèp la, e pèp la rive nan dezè a, li dezobeyi Bondye, li al adore yon vo dò, e sa pa t fè Bondye e plezi ditou. Bondye pale avèk Moyiz, li di Moyiz, monte sou mòn nan. E konsa Moyiz e te monte sou mòn nan. Ebyen, l te di Moyiz pran de pyè, de tab de pyè, epi l reekri pawòl ke Bondye te bay Moyiz. Paske Moyiz te kraze premye tab de pyè a. E Bondye te pran desizyon pou l te kapab detwi pèp sa a. Paske li pa t vle obeyi. E konsa, Moyiz kanpe devan Bondye. Amèn. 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 Moyiz te gen yon sansibilite. Pèp la fè Bondye anpil bagay. Bondye, li kanpe devan Bondye pou l defann vi pèp sa a. E Bondye, Moyiz plede avèk Bondye. Li di, Mèt, ou se Bondye m. Ou se Bondye m. Si ke ou p ap padone pèp sa a, si ke ou p ap fè pèp sa a gras, se pou w retire non m nan liv de vi a. Se pa t bagay fasil non. Amèn. Se pa t bagay fasil non. Konbyen nan nou menm maten an, lè yon frè fè nou yon bagay, lè yon sè fè nou yon bagay, nou prèt pou nou padone? Èske nou vle fè sa maten an? Pou n padone malgre eta, malgre pwoblèm, malgre difikilte, malgre mepri, malgre touman ke w jwenn, kisa pou w fè? Se pou w padone frè w la paske Bondye li menm li mande sa. Maten an, 600 000 moun travèse. E se la ke Bondye pral bay Moyiz lòd pou l di l konsa pou l konvoke pèp sa a twa fwa pa ane. E lòske Moyiz fin pale avèk Bondye, e Bondye tande kri Moyiz, Bondye tande kòman Moyiz sipliye l, epi Moyiz drese yon tant. E tant sa a se la ke yo menm yo te la pou yo adore, se la ke Bondye li menm li te fè rankont avèk yo, e se la ke li ta pral konvoke pèp la twa fwa pa ane. Nan Sòm 121, yo esplike nou kote lan sou montay ke tant sa a te bati a, oubyen te konstwi a, ebyen, pèp sa a, lòske li prale nan randevou sa a, Li te gen plizyè jou li te gen pou l te fè. Li ta pral travèse vale a, ke le pli souvan Moyiz, David rele vale sa, e vale de Baka, vale de lanmò, l'ombre de la mort. Yo ta pral pase vale a, kote gen anpil koulèv, gen anpil lyon, gen anpil bèt fewòs ki kapab devore yo, men y ap dòmi. Paske se pa yon sèl jou ke yo gen pou yo fè, pou yo rive nan lye sa a. Pafwa lapli bat yo, lapli toumante yo, yo pa konn kisa pou yo fè. Men yo leve avèk chan sa a ke yo konpoze. Pou yo di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Pafwa ou konn ap travèse des moments difficiles, men ou gen obligasyon pou sèvi Bondye. Ou wè tout pwoblèm, ou wè tout traka, ou jwenn tout pèsekisyon, men ou pa genyen pou plenyen, ou gen sèlman pou leve tèt ou pou di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Et le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Amen. Amen. Vallée de la mort. Yo la. Yo ap swiv wout la pou yo monte sou mòn nan. Kretyen maten an swiv pou rive, pou obeyi à la voix de Dieu. E se pa yon bagay ki fasil. Men gen yon efò pou fè. Amen. Li gen yon efò pou fè. E se pa ti de 300 moun non ki ta prale sou mòn nan non. Se pa si e te 20, 30 moun, ou te ka di, bon, se yon bagay konsa konsa. Se tout pèp Izrayèl la, gason, ke Letènèl konvoke e pou ale moute sou mòn nan. E se la, pandan jodi a, mwen menm avèk ou, nou gen chans, nou ka adore Bondye, nou ka louwe Bondye, nou ka met ajenou, n ap mande Bondye gras. Lontan pa t gen bagay konsa. Se twa fwa pa ane ou te gen chans pou te antre nan prezans Bondye. Amèn! Se sa k fè ke yo rele rankont sa a yon rankont de gran padon. Kote ou pral pote ofrand lan pou sakrifikatè a prezante l a Letènèl, kote w ap chante pandan w ap lapriyè e sakrifikatè a la devan Bondye pou l entèsede pou ou menm ki vini nan prezans li. E twa fwa pa ane, wi, sa te konn fèt. Men jodi a, nou jwenn yon piyay, nou jwenn yon privilèj. Depi Jezikri te mouri alakwa, li te di, Tout est accompli. Vwal tanp lan te chire. E jodi a, mwen menm avèk ou, nou gen chans, nou gen opòtinite pou nou kapab prezante nou devan Jezi Kris pou nou mande l padon. Maten an, ki objektif? Èske w vle ofri kò w kòm yon sakrifis vivan maten an a Letènèl? Yon moun ki ofri kò l, li pa mèt kò l. Yon moun ki ofri kò l an sakrifis, li pa mèt kò l ankò. Se Letènèl ki konnen ki sa l ap fè avè l. Paske l pa depann de tèt li. Li depann de Bondye. Se Bondye k ap gide l. Se Bondye k ap di l men sa pou fè. Se Bondye k ap di l men ki kote pou pran. Men sa pou fè. Men sanblerè ke nou, anpil nan nou menm, pafwa nou vin legliz la swa se yon zanmi pou yon zanmi. Pafwa se paske nou byen avèk pastè a. Pafwa se paske nou byen avèk yon moun ki nan lajenès. Pafwa se paske nou byen avèk yon mizisyen. Pafwa se paske nou byen avèk yon manm legliz la. E pafwa l envite nou, nou vini legliz la. E nou tèlman vin abitye, abitye, pafwa nou pa menm konn poukisa nou vin legliz. Amèn. Pou vin la a, fòk ou gen yon objektif. Ou pa ka vin pèdi tan. Ou pa ka vin fè peleren. Mesye sa yo ki te peleren, yo t ap monte sou montay la, yo konn kisa yo t ap defann. Twa fwa pa ane, y ap bat dè kilomèt apye. E se pa t nan vale non, sou mòn pou yo moute nan mòn nan. Lè solèy pran yo dòmi la. 600 000. Yo la. E se pa avèk men yo non, yo pa ale avèk men yo vid non. Gen k al avèk bout sak, paske yo gen pral pote ofrand, ofrand premis, sètadi sa yo fè nan jaden, yo pral pote kòm ofrand bay Bondye. Gen se lò yo pote, gen se ajan ke yo pote. Yo pa t ale men vid. Sètadi, yo te gen yon pwa sou do yo. Yo te ale avèk anpil bagay pou yo te pote bay sakrifikatè a, bay Moyiz. Yo pa t al men vid. M pa t bezwen wè kòman yo te fatige, men objektif yo, pou yo pa t rate randevou sa a, pou yo te toujou la. Paske si yo pa rate randevou sa a, si yo ta rate randevou sa a, peche yo p ap padone, yo p ap jwenn gras, yo p ap jwenn mizèrikòd, yo p ap jwenn favè devan Bondye. Se sa wi, nou la a nou vini. Se pa yon zanmi k pou mennen nou la. Se pa koutim ki pou mennen nou la. Se pa paske nou p ap fè anyen ki pou fè nou la. Men kisa nou vin fè? Hein? Nan Egzòd chapitre 20, Bondye di Moyiz, pale avèk pèp la, di yo piga yo pran non m an ven. M pa konnen si nou ta nan asanble a la, konbyen moun k ap pran non Bondye an ven. Letènèl, Letènèl, beni swa Letènèl, alelouya! Èske se pa an ven ke nou ap fè sa maten an? E tout moun ki ap pran non Bondye an ven, yo gen konsekans pou yo peye. Amèn! Piga pran non Bondye an ven. Yo monte sou mòn nan, e Moyiz la, l ap entèsede, li ap resevwa ofrann, li ap beni pèp la, l ap pwononse benediksyon sou pèp la. Maten an, èske w prè pou resevwa benediksyon Bondye? Èske w prè pou w resevwa benediksyon Bondye? Èske w se yon moun ki vijilan maten an pou resevwa gras Bondye maten an? Anpil nan nou menm nou fè kou rèd. Anpil nan nou menm nou vin la se obsèvatè. Anpil nan nou menm se gade nou vin gade. Anpil nan nou menm se kritike nou vin kritike. Sa pastè ap fè byen. Sa l p ap fè byen. Sa legliz e dyak li ap fè byen. Sa ke yo p ap fè byen. Sa prezidan gwoup dam nan. Sa koral la. Bagay sa yo se sa anpil moun vin regle. Men se pa t objektif nou pou nou te reyini maten an. Paske lòske nou vin la, nou vin chaje favè, nou vin chache gras nan men Bondye. An nou fè menm jan avèk pèp sa a ki t ap travèse kolin yo. Wi. Moyiz di konsa ke Letènèl se onb avèk men dwat nou. Pandan ke yo ap monte, solèy pran yo, yo avèk branch bwa nan men yo. Branch bwa sa a pou sèvi yo kòm lonbraj. Pou sèvi yo kòm lonbraj. E menm pawòl sa a, menm pawòl sa a, David di ke Letènèl se lonbraj ki sou men dwat nou. Nou konnen n ap travèse anpil vale. Nou konnen n ap travèse anpil traka, men an nou konte sou Bondye, e chalè yo, lè moman chalè yo, lè moman eprèv yo vini, se pou nou konte sou Bondye paske pa gen lòt kote. Bondye se sèlman li menm ki kapab pwoteje nou. An nou obeyisan. Ou menm ki responsab yon bagay legliz. Kote yo gen randevou avèk Bondye a. Nou gon randevou tande kretyen. M wè nap betize nan levanjil gen yon Bondye tande. Nou gon randevou tande. Bat pou nou pa rate randevou sa. Pandan nap jwe, pandan nap betize, nou ka rate randevou sa. Nap viv nan yon moman, jodi a nou ap viv nan yon peyi, strès anvayi, moun fè tansyon, moun fè sik, talè w tande kò pa byen. Kouri lopital, w ale. Epi, w ale, ou konnen w ap, ou, pandan w ale ou pral jwi yon vrè esperans. Epi pandan tout vi w w t ap fè, betize w t ap betize. Amèn. Kretyen, respekte moun ki sou tèt nou, paske se moun ki sou tèt nou Bondye vle oryante nou pou nou rive kote a. Moyiz te la. Li te la nan tant lan. Li te la, li te chita pou l te kapab resevwa ofrann, pou l te resevwa don ke pèp sa a te pote pou Bondye. E tou sa Bondye te bezwen kominike, se te avèk Moyiz. Li pa t gen sakrifikatè avèk li, ki te pou, se pa sakrifikatè yo ki te la pou resevwa ofrann yo. Men Bondye te di l, men se avèk pwòp men l pou kapab resevwa chak moun, chak òm e vèv ki kite peyi yo, ki kite Kanaran, ki monte sou mòn nan pou l pote ofrann sa a. Gen gran benediksyon, tande kretyen. An nou viv nan obeyisans. W a sonje ke m te pale la, kote m te pran yon egzanp avèk nou, yon vè ke m te plen dlo. Ke moun ki t ap pale, moun ki te vin betize, m te pran egzanp sa a konsa. Epi, m plen vè a dlo. Mwen di nou konsa ke pou chak moun ki avèk vè sa a, li gen yon sèl objektif, vè a plen, men l pa bezwen gade moun ki kote l la, moun ki agoch li, moun ki adwat li, vè a nan men l. Li genyen sèlman pou l ap veye sou gout k ap tonbe, pou okenn gout pa tonbe. E lòske l va rive avèk vè sa a, se va yon gran lajwa, se va yon gran benediksyon. Gen anpil moun ki gaspiye benediksyon yo, ki gaspiye gras Bondye ba yo. Men maten an m ap di w sispann. An nou ankese tout benediksyon ke Bondye ban nou, tout gras ke Bondye ban nou. Se sa k fè apot Pòl di a Timote se pou l fè bon depo. Se pou l fè bon depo. Mwen menm jodi a si m ap viv la, se depo m te fè. M te fè anpil depo wi kretyen. Gen yon lè m pa t gen po vant non. Se woule m te konn ap woule nan montay la la. Nan Kanaran, sou po vant mwen. Gen de lè m potko menm gen madanm. E lè m vin gen madanm bagay yo vin pi di pou mwen, se woule m blayi nèt atè nan prezans Bondye. Se sa k fè m ap viv toujou. Se sa k fè m gen gras toujou. Mwen mande w pou w ankese tout benediksyon Bondye ba ou. Pa kite yon ti kras tonbe. Lè w pa kapab ankò. Lè w gen 75 an. Lè w gen 75 an, 80 ane, 90 an, 95 an, lè w gen syèk, w ap ka vin la, ou p ap ka vin la non. Ou p ap ka vini. Vye fredi, vye fredi ap pran w. Vye, se, menm malgre w mete vye chosèt nan pye w pou anpaye pye a, en, vye jenou w yo vin rèd, w ap ka vin la? Èske, di m èske w ap ka vin la? Ou te byen jèn, ou te sote jan w vle. Mwen menm lè m te jèn, pa gen anyen m wè t twò lou pou m leve. Kounye a m kapab? Amèn! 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 Gen laj ap avanse, ankese, mete gras on kote, anpile gras on kote, anpile gras on kote, anpile gras on kote, paske gen yon jou ke w pap kapab. Ou pap kapab. Ou pap kapab. Lapli gen dwa ap vini la, ou di, a, vye pye yo rèd, m pap ka met pye m nan dlo a. Men ou konnen, avèk som yo ke yo te konn, se sa k fè apotre Pòl, li di w, antrene w pa dè som e dè im, dè kantik, aksyon de gras. Ou antrene w avèk yo, avèk som yo. Ou antrene w avèk kantik yo. Lè w pa kapab, ou kouche sou nat la, ou kouche sou kapèt la, epi ou pran Bib ou, w ap repase, w ap repase, w ap repase. Lè sa a w p ap ka vini non. W ap ka vin jwe enstriman la, w ap ka vin jwe bas la, frè Sony. Pastè Bato w ap ka vin la. An nou ankese gras yo non. An nou mete yo nan makout non. An nou mete yo nan bokit non. Tout gras yo. Pa kite anyen tonbe non. Nou jwenn nou jwenn pawòl maten, nou jwenn pawòl a midi, atravè radyo, atravè televizyon. Lòske nou vin nan tanp lan, nou jwenn fòmasyon, men se kòmsi se pale pou pale. Tout sa lidè yo di se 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 nou pase yo anba pye. An nou ankese yo, mete yo nan doum. An nou mete yo nan ja. An nou mete yo nan bokit. Pou lè nou pa kapab. Pou lè nou ansent. Nou pa ka, nou pa ka mache, se woule n ap woule. Men, lòske nou, nou te ankese, n ap jwenn yon kantik kanmenm. Lòske nou malad, nou pa ka fè deplasman, n ap jwenn kichòy kanmenm. Pa kite anyen tonbe. E sa wi pèp Izrayèl la fè. Twa fwa pa an, l ap monte. Fèt pen san ledven an, li la. Li pa bezwen konnen lapli. Li pa bezwen konnen solèy. Li la, l ap monte. Fèt dè premis lan, sa yo rele fèt dè premis lan, yo rele l sa, Pannkot yo konn fete sa, fèt dè premis, kote yo pote tout fwi vini, yanm nan, rekòlt, lamwason. Lòske yo pote bannann nan, yo pote mango a, yo pote yanm nan, yo pote patat la, yo pote militon an. Hein? Yo la, se sa wi ke yo te fè. Y ap ankese, y ap ankese, paske yo konnen moute sou mòn sa, lòske yo rive, yo p ap tounen konsa. Malgre pwoblèm, malgre difikilte, malgre sa ke yo ta rankontre sou wout, men depi yo rive sou mòn nan, yo p ap tounen konsa. E lòske yo retounen, se avèk gran jwa. Menm kontantman k te fè yo moute a, yo t ap chante, yo t ap rale a, menm kontantman sa a, lòske y ap desann, lapli, dlo ap desann, yo la, yo la pou yo retounen lakay paske yo sòti nan prezans Bondye. Gen moun ki vin nan prezans Bondye, ki vin legliz, li pa, li vin konsa, li pa, li tounen konsa. Li pa jwenn anyen, li pa jwenn yon kantik, li pa jwenn yon som. Li pa jwenn yon mesaj. Se pa paske l pa jwenn non, li pa pran. Amèn. Li pa jwenn anyen, li tounen konsa. Li pa jwenn yon kantik. Li pa jwenn yon konsèy. Li pa jwenn yon priyè. Li te vini, li tounen konsa. Pèp Izrayèl la tounen. L ap mache, l ap desann mòn nan avèk kè kontan, l sot nan prezans Bondye. Li pral nan prezans Bondye an kè kontan. L ap desann sot nan prezans Bondye an kè kontan. Amèn. E sa fè maten an, m di sa nou vin chache. Èske nou konn poukisa nou la? Moun pa vin legliz konsa non. Bon bagay ki rele legliz ou pa antre, ou pa antre ladan konsa. Hein? Ou pa al legliz konsa. Fò gon pouse pou al legliz. Fò gon bagay ou pral chache pou al legliz. Hein? Fò gon bagay w ap chache nan men Bondye. Se pa nan men pastè a non pou vin chache l. Se pa nan men dyak yo non pou vin chache l. Nan men Bondye. Amèn. Gen moun ki vini pou bèl mizik. Gen moun ki vini pou bèl kout gita. Aprè sa yo fini, y ale. Dimanch ankò yo vini. Mande w pou mwa a, pou ane a. Jodi a nou sizyèm mwa nan ane a. Si n ta fè yon mikwo twotwa pou n ta mande moun yo de janvye avèk jen, kisa yo te pran nan tanp lan? Kisa yo te ankese nan tanp lan? Gen moun ou p ap jwenn anyen, paske se yon koutim. Yo vini, yo vin danse. Lè w vin la, se pou konnen kisa ke w vin chache. Paske lakay Bondye gen anpil gras, gen anpil benediksyon. Men se si w chache w ap jwenn. Pafwa nou konn rayi sò lòt moun. Lè nou wè moun nan ap beni, nou wè moun nan ap pwogrese. E lè nou wè, pwogrè pa fèt sèlman nan lajan, tande kretyen. M ap di nou sa maten an. Pwogrè pa fèt sèlman nan lajan. Nan lajan li enpòtan, trè trè enpòtan. Men li pa fèt sèlman nan lajan. Hein? Lè moun nan ap pwogrese nan levanjil, lè moun nan ap medite pawòl Bondye, lè moun nan ka bay yon moun yon konsèy, lè yon moun ka retire yon moun nan yon tou, se yon gwo gras li ye. Amèn! An nou ankese tout sa nou jwenn lakay Bondye. Paske prezans nou la a, li pa dwe anven. Ann respekte lidè yo, an nou respekte prezans Bondye. Dimanch lan m pa t la, m te la, men m te gen yon delegasyon ki te vin chache m pou m t ale bay swen avèk papa m ki te malad. E pandan m ap gade sou YouTube, m ap gade dam yo ki t ap chante Respekte prezans Bondye. Amèn! M t ap gade kòman yo t ap chante Respekte prezans Bondye. Lè nou vin nan prezans Bondye, se pou nou tankou timoun piti. Maten an, kretyen, dènye konsèy m ap ba nou, an nou mete nou tou piti, tande. Amèn. Mete tou piti, tande. Mwen, m ap priyè m pou Bondye, Bondye pa kite m vante tèt mwen, pa kite m leve tèt mwen. M konn enpòtans mwen. Si w ta gen pastè Bato, èske m ka di pastè Bato pa konn enpòtans li? M ta di frè Josaki pou m ta di l konsa, monchè, pou jan nèg sa a ap devwe nan travay Bondye pou m ta di l pou l pa konn enpòtans tèt li. Non. Pou m ta di madan pastè, bon, pa vante tèt ou, pa konnen enpòtans ou nan levanjil, non. Men pa vante tèt ou. Pa vante tèt ou. Mete w tou piti. Yonn nan pawòl Kris la di, moun ki bese l, l a leve l. Men moun ki leve l, li menm li gen pou l bese l byen ba. Que le Seigneur vous bénisse.